14 fevriye, man. M pa gen anyen pou m ba madanm mwen, baz. Fò m ta brase lari a, e 20 janvye wi, baz. Nenpòt sa k pase la, baz, m p ap ba w manti, mwen menm, m ap pran sa k nan men m lan, te gen kòb telefòn, m ap pran l pou m pot ba madanm mwen kòm yon bèl kado, baz. M pa nan rans. A bon, pa gen anyen sou ou menm, zam mwen toujou la, frè. Poze w, ou pa konnen m pa konnen mwen, m pa mache san frè. Janm mache san zam non menm. A e konsa m ap fè yo la jodi a. Ou wè kote m poze m nan la, m pa nan kaka nad yo, baz. Dayè se manman m pase la m ap touye l. Ebyen sa l ye frè, ou gen konn konn yon jèn avè m ap pa, mwen anpil moun ap pale kaka ba sa, bouchet y ap pale menm. Bon yè m soti menm pou m al brase pou m te ka gentan fè kòb chokola pou m pot pou madanm mwen, m pa jwenn anyen jodi a la, nenpòt jan sa ye m ap jere l menm, ou konprann? Bon manti, ou wè la pòch mwen pa gen yon goud ladann nan papa. Yon goud. E lari a pou n brase, e lari a n abitye brase frè. E sa m ap fè menm. Pa chèche non frè. Kaka pase n ap fouye. Ah bon m di w monchè, nouvèl ki non m. Alèz. On kè panche kon jwèt. Ah monchè. Nèg yo pa respekte m menm non atè a non. Alèz. Yo pa respekte m. Jodi a la e pou m ta bay bebe a lòv la. Men si tèlman gen vòlè nan lari sa la, teknik sa m fè a, li twò bon. Ou konn sa m pral fè? M ap met ti bout wòch sa paske nan Pòtoprens gen twòp vòlè. M ap met wòch la. Si yo pran papye kado a e wòch y ap jwenn. Yo p ap jwenn okenn kado ladann papa. M al bay bebe a lòv la. Pa konnen mwen m ale. Mesye, sa k gen la? Sa k gen la? Fò m met kontwòl wi. Yo m pale w baz. Pale w frè. Baz. Yo! Yo, vin pale w baz. Yo! Vin pale w zanmi. Bon nou rele w. Ap rele w menn w ap fè bagay baka menn. Zam non. M pa pral mouri pou Sen, m pa pral mouri pou Sen Valanten non. Non mesye, m pa pral mouri pou Sen Valanten, nou mèt pran mesye. Non mesye. Kanpe la papa, sa misye gen la? Non non, e pa pou sa mesye. Sa k pase misye la ban mwen papa. Yo frè, pale pale woy! Nou va jere bagay yo menm, n ap gade mwen. Ah monchè, si. Ou pa ka met zam ou anlè konsa menn. Sa k di w misye p ap tounen menn? Veye, veye menn, veye menn. Sa w wè n ap fè? Kenbe sa, kenbe manch sa, kenbe manch sa menn. E pa la pou n te ouvè bagay sa non menn. Ann tou fè sa monchè, ann tou fè sa. Bon si misye anvayi nou la kounya menm. Kèt. Misye bon sou nou, misye gen lè konnen nou t ap la menm. Wòch. Gade kaka mesye. Kaka mesye, si n t ap jwenn misye, n t ap fann tèt li wi baz. Gade kaka mesye menn. Gade si n pa wè misye. Ann deplase menn, ann deplase menn, ann deplase.